Jodi a m ap kòmanse ak yon istwa m konn tande, men m rekonpoze l pou Ayiti. Se istwa tout moun, yon moun, chak moun ak pyès moun. Gen yon peyi ki rele Ayiti. Tout moun ap tann yon moun chanje l. Chak moun te ka ede l, men nan gad sou lòt, pyès moun pa fè anyen. Tout moun pran fache paske pyès moun pa chanje l. Se nan sa peyi nou an pran la wi. Dyaspora ap tann politisyen, politisyen yo menm ap tann blan. Vodouyizan lage kò l nan tann ja nan men lwa. Moun legliz yo ap tann Jezi. Sa k pa kwè nan anyen yo menm, y ap tann pou yo pati. Mwen konnen lè m di sa anpil nan nou ap panse nou pa ladan l. Ou menm k ap gade m la a w ap tann. Se sa k fè w poko kontribye nan sa m ap fè a. Paske w ap tann yon lòt fè l. Se sa k fè anpil Ayisyen di w Ayiti p ap chanje. Paske yo gentan konnen si se sou yo Ayiti konte, ebyen l chire. Ban m byen esplike n bagay la pou m montre n kisa k fè Ayiti pa fè yon pa. Pèp la ap tann gouvènman. Ou pa ka di yon Ayisyen de mo pou l pa pale w kijan sa w ap di a se gouvènman k pou fè l. Lòt la wè youn fè on sandal, li di, si gouvènman an te bon, misye t ap rich. Epoutan papa l plen lajan men li p ap envesti nan moun sa paske l ap tann gouvènman. Dyaspora a menm ap tann politisyen Ayiti pou ba yo pèmisyon pou ede peyi yo. Tout jounen y ap kriye pou doub nasyonalite. Yo toujou ap di, si nèg yo te met sekirite nan peyi a, m ta al envesti, olye yo met gason sou yo pou yo ede konbat ensekirite a. Moun legliz ap tann Jezi vin pwòpte ak ranje wout devan legliz yo. Pa gen anyen moun nan di w pou l pa mete si Bondye vle dèyè l. M panse se yon fason pou yo pa pran responsablite yo. Ban m pwofite di tout Ayisyen, Bondye vle! Se sa k fè l kreye nou. Sonje l ale l kite fòs la nan nou. Pa vin fè m preche la. Gouvènman ak sektè prive a menm ap tann blan. Gouvènman ap tann blan pou konplete bidjè l, pran swen sante sitwayen yo, ba yo manje e menm edike yo. Sektè prive a menm pa pwodui anyen. Yo ret ap tann yo voye ba yo pou yo revann. Yo pa envesti nan jèn ayisyen pou l ka pwodui pou lakay. Yo kontante yo konsome sèlman. Yo ret ap tann blan kreye travay pa sèlman pou pèp la, men pou yo tou. Se sa k fè, tèt yo tout cho lè òganizasyon entènasyonal yo di y ap kite peyi a. Sa k pi bèl la, nou menm rantre blan an nan relijyon tann nan. Blan an ap tann kilè Ayisyen ap reyalize objektif li se pa pou l ranje Ayiti, se Ayisyen k pou monte kanson yo, mare senti yo pou yo ranje peyi yo. Èske n konprann? Antouka, avan m resevwa yon bann ak yon pakèt mesaj pou mande m ki solisyon an, eben men li. Sispann ret ap tann. Ou menm k ap gade m nan la, fè pati pa w la san w pa ret nan gad sou lòt. Pa ret tann lè w pati pou w ede Ayiti. Ou menm ki aletranje, pa tann se blan an ki pou kontribye nan travay pou ede peyi w. E ni pa tann se lè Ayiti bon pou al envesti, men angaje w nan travay pou amelyore bagay yo. Se pa lè bagay yo bon Ayiti ap bezwen w, men se nan moman difisil yo peyi a bezwen w. Epi, pa tann se lè lòt di w kote w soti pou w pran pòz fache w. Sektè prive ak elit mwen yo, mwen kwè nan nou e m konnen tout pitit nou yo al nan gwo lekòl lòt bò. Pa kite kapasite yo ap gaspiye nan revann machandiz sèlman. Ankouraje yo pou yo kreye pou peyi a. Pèp mwen an, pa ret nan tann ni lwa ni Sentespri. Fòs la se nan nou li ye. Se nou k mèt tèt nou. Se nou k gouvènman an. Non pa m se Marlie, m se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.